Tout fanatik sosyal media Globe yo, kòman nou ye? E sensèman, nou te manke m anpil. Nou konn sa l ye deja, sosyal media Globe ba w rezo a, nou tounen pi rèd e aranje w, pran ti chèz ba w chita, nou pral met bagay nan men w. Ok, san pèdi tan, si ou menm sosyal media Globe te manke w tou, kite yon like sou videyo sa epi ban nou yon kòmantè di nan ki zòn w ap swiv sosyal media Globe. Nan videyo sa, m pral jis aprann nou yon bagay ke anpil moun konnen l deja, anpil moun ap itilize l e li fè pale anpil de li, ki se ChatGPT. ChatGPT an kreyòl, anpil moun konnen l sou non AI. Kisa AI ye? An nou swiv. Ok guys, ChatGPT an mwen menm se le mond antye. Lè m di w le mond antye, sa vle di ChatGPT pa gen anyen ou bezwen sou ChatGPT pou pa jwenn li. Tout bagay nèt dan le mond antye. Pou ChatGPT ta pa ba w yon bagay ke w mande l, se si e sèlman si sa w mande a ou mal mande li. Paske ChatGPT pa gen anyen ou pa jwenn sou li. Bon, menm afè pèsonèl ou bezwen, ChatGPT li ka ba ou l. ChatGPT, si se premye fwa w ap fè konesans ansanm avè l, m ka eseye fè w konprann li, se kòmsi se Siri ki te sou telefòn ou. Lè w di, Hey Siri, ou wè Siri reponn ou, ou di, Siri fè tèl bagay pou ou, Siri fè l. Siri, kòman tèl bagay ye, ou wè l di w, se konsa. Men ChatGPT li menm, sa plis ke sa. ChatGPT plis ke sa. Pa gen anyen ou bezwen ou pa jwenn li. Bon, gen moun m konnen menm ki jènjan akoz de ChatGPT. ChatGPT, lè ou bezwen koze a yon fanm, ou pa konn kòman pou fè sa, ChatGPT l ap ede w. Ou bezwen konsèy, ChatGPT li menm l ap ba ou bon jan konsèy. Ou bezwen fè biznis, nenpòt bagay ou bezwen, ChatGPT l ap jere w. Ou pa ta renmen wè sa? Ann swiv. Ok, la pa egzanp, si m ta gen yon fanm bò lakay mwen, m ap wè premye fwa chak jou, m pa konn kòman pou m rive sou li, ChatGPT gen dwa di m kòman pou m rive sou li. E ChatGPT li menm, li pale tout lang. Ou ka kòmande ChatGPT jan w vle. Si l ap pale kreyòl, ou ka di stop! Pale kreyòl ban mwen. Non, pa pale kreyòl, pale tèl lang ban mwen. Ou ka pale yon ti jan slow, ou ka kòmande ChatGPT jan w vle. Se kòmsi se yon moun ki anfas ou, ki konnen tout bagay nèt nan mond lan, epi w vin kote l, ou poze l kesyon. Imajine w, yon moun ta konnen tout bagay dan le mond antye, li ta vin anfas ou, ha, m konnen ou gen kesyon w ap poze l. Ok, an nou wè. La, m ouvri ChatGPT. Pati voice lan, m gen dwa jis, m gen dwa ekri konsa tou, m gen dwa voye voice, men m ap voye voice pou nou kapab wè sa m ap di an. ChatGPT. ChatGPT se yon entèlijans atifisyèl. Ok, ok, pa pale kreyòl, pale anglè kounye a. M ale, m apral kontinye pale kreyòl avèk ou. Ki lòt bagay ou ta renmen konnen? Non, m ta renmen pou pale an anglè. Alright, we can continue in English. Let me know what else you'd like to talk about. Hey, wait, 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 wait. Can you speak a little bit slowly, please? Of course. I'll speak more slowly. Let me know if there's anything specific you'd like to know. Ok, bon bagay. Kounye a la m ta renmen, sa m pral di w la se an kreyòl pou w di m li. Èske w pare? M ale, m ap kontinye pale kreyòl avèk ou. Ki lòt bagay ou ta renmen konnen? Ok, ChatGPT, mwen gen yon fanm bò lakay mwen m ap wè chak jou, li pa rekonèt mwen, m ta renmen konnen kòman pou m rive sou li, kòman pou m kòmanse pale ansanm avè l. Pou w abitye pale ak yon moun, ou ka kòmanse pa fè konvèsasyon sou tèm ki enterese w toulè de. Petèt ou ka poze l kesyon sou bagay li renmen fè, oswa pataje kèk bagay sou tèt ou tou. Sa ap ede nou devlope yon dyalòg natirèl epi jwenn pwen komen. Se yon bon fason pou w kòmanse. Ou ban m yon bon konsèy wi, men m ta renmen konnen, èske m ka fè vi m marye ansanm avèk yon fanm ki pi gran pase m? Wi, ou ka marye ak yon fanm ki pi gran pase w. Laj pa yon pwoblèm si gen lanmou, respè ak konpreyansyon nan relasyon an. Sa ki enpòtan, se ke nou toulè de santi nou alèz ak kontan ansanm. Guys, nou wè sa m ap di nou an. So, an nou pale de biznis kounya, de fè lajan. Ok? ChatGPT, kòman mwen kapab fè lajan sou rezo sosyo, espesyalman YouTube? Pou fè lajan sou rezo sosyal tankou YouTube, ou ka kreye kontni ki atire anpil moun epi itilize monetizasyon. Sa gen ladan fè videyo regilyèman, jwenn abone, epi itilize reklam oswa patenarya ak mak. Ou ka tou itilize fonksyonalite tankou Super Chat ak menm paj pou jwenn sipò fanatik ou yo. Ok, se yon bèl konsèy ou ban mwen wi. ChatGPT, konbyen abòne m bezwen, ki kondisyon pou yon moun kòmanse fè lajan sou YouTube? Pou kòmanse fè lajan sou YouTube, ou bezwen gen omwen 1000 abone epi 4000 èdtan de gade piblik nan 12 dènye mwa yo. Ou dwe tou aplike pou YouTube Partner Program epi respekte règ YouTube yo. Ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Si ou gen lòt kesyon, pa ezite mande. Guys, se sa ki ChatGPT a. Pa gen anyen ou bezwen. Nou konn sa l ye deja, ba yon rezo a, Social Media Globe. Nou la pou n pote tout sekrè pou ou. Tout sekrè nèt ap devwale. Se si sa p ap retire anyen sou nou. Sèlman sa n ap bezwen nan men w se abòne ansanm avèk Social Media Globe, like videyo nou yo, kòmante epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Sa se kòmansman m vini ansanm avèk ChatGPT pou ou, se paske gen lòt bagay nou pral aprann ou, fòk ou konprann ChatGPT a, fòk ou genyen l kòmsi pou w gen abilite ansanm avè l. Se sa k fè nou pote l ba ou. Nou swete ou konprann e aprann de li, gen plis abilite ansanm avè l. Epi si ou gen nenpòt kesyon, ou ka poze l nan kòmantè anba nan videyo sa. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.